Ayiti a nou RD. Jodi a la avèk 2 gran la, nèg Okap, nèg Wanament. Ok? Ann poze nèg yo kesyon. Mesye, èske nou kwè pou nou fè kòb? Reponn. Bon, lajan, tout moun toujou dèyè lajan. Men se nan ki kondisyon? Ou kwè ou fè kòb? Bon, de menm pou mwen, tou jan patnè a reponn nan, se konsa m ta pral reponn, m pa bezwen reponn pou pi kout. Èske ou renmen lajan? M renmen lajan men m pa tankou fè foli pou lajan pou m fè yon bagay ki pa fin pwòp nan sosyete a pou m gen kòb. Ok. Kisa w pap fè nan sosyete a pou gen kòb? Ban m yon egzanp. Yon egzanp tankou, e pa paske sa ou fè deranje m non, gen moun ki tankou ou manyen sa k pa pou yo, nan sans, Byen petèt tou gen moun ki fè, li pa fè ak konviksyon li, men mwen menm tankou m di mèsi Bondye m pa twouve m nan pozisyon sa, e a paske m pi bon ke yo, senpman sa. Apre sa nenpòt travay, depi se travay, m pwè pou m travay. Ok, Ayiti a nou ou pa bezwen ap bwose bagay, di konsa ou pap vòlè. M fini wi, vòlè. Non, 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 nan ki sans m vle di m, lè m di m pap vòlè a se nan yon sans tankou moun ki fè l la vle di tankou m pran moun nan m mete l tankou Moun nan te ka jere sa nan sans dèfwa, paske ou pa nan pozisyon, lè ou pa sou tèren an ou wè kòman ou te ka jere l. M dakò avè w, ok. E ou menm, ki bagay ou pap fè nan lavi a, ki bon m grenn bagay ou pap fè nan lavi a pou lajan? Sal dignite m. Ou pap sal dignite w. Sa se youn. Pa gen pwoblèm. De tout fason, mesye, nou pa rive jiske la, nou pa rive nan bagay sa yo, ni vòlè, ni bagay dignite. M renmen nou tout mesye, ou konprann? La nou nan Sendomeng nan, la n ap frape ansanm, ou konprann? Nou rele Ayiti a nou rele. Tout Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Si w byen vin nan zòn, vin poze w kesyon. A 50 pèsòn. Kounye a la m pa gen lajan. M raz. Apenn si m gon 300 goud nan pòch mwen la, m al fè nou kado 100 goud. Nou chak 50 goud. Si nou reponn kesyon mwen, mesye, fòk nou reponn kesyon m ap ba nou chak 50 goud, m ba nou chak 100 goud. Sa nou di? Nou dakò? Se ki tip de kesyon? Si nou, èske w dakò? Mwen menm m ap dakò men depan kesyon an paske m pa t ap jwenn 100 goud la atè a. Ah, m te kwè nou pa t di twò piti, mwen m t ap di nou pa t ap ban m 25 goud poze m kesyon mwen, paske m ka reponn tout kesyon n ap poze nèt. Ok. Premye kesyon mesye, kiyès k ap reponn? Kenenpòt nèg, m ap poze l la epi kenenpòt nèg ki reponn li rapid rapid, m gentan fè 50 pèso. E gen kòb pou nou tout mesye a 50 pèso, 300 pèso chak 150 goud. Konprann? N ap ka manje yon pika pollo. Ou dakò avè m wi? Claro que sí. Nèg ou k ap renmen pika pollo? Wi. E nèg Wanament, bon nèg Wanament renmen sa nèt. Nèg Wanament fou. Mwen, nèg Wanament ka renmen l men pou mwen menm m pa fin love li. Lè li fèt lakay mwen wi. Ok mesye, si m ba, si m gen 1000 pèsòn la mesye map map ba nou pou nou 2 a mesye, m di men misye pi gran pase w fòk misye jwenn 100 goud anplis ou, konbyen nou chak ap jwenn mesye ann ale rapid rapid pa pran anpil tan non sinon nou pèdi rapid anlè kès ap reponn map ba nou 1000 goud pou nou 2 a la men fòk misye jwenn 100 goud anplis ou konbyen kòb wal jwenn konbyen kòb misye ap jwenn ann ale rapid. Ok fòk ke m ta separe 500 500 aprè map ba misye 100 goud map ret avèk 400 goud o non. Èske w da ou menm kòman w ta kòman w tap separe l? Nan ki sans? M ba nou 1000 goud pou nou 2, men fòk ou jwenn 100 goud anplis misye. Konbyen kòb w ap pran, konbyen kòb w ap bay misye nan 1000 goud la? Ou ban nou 1000 goud. Epi ou di fòk misye jwenn 100 goud anplis mwen. Non, ou menm k ap jwenn 100 goud. Ou menm, paske ou pi gran pase misye, bon, monchè, misye pa gen l ap fè lajan, fòk ou jwenn 100 goud anplis misye. Konbyen w ap bay misye, konbyen w ap rete? Bon, piske m ta dwe jwenn anplis li, ou 100 goud, 100 goud anplis misye. Ebyen, solisyon klè, m ap jwenn 100 goud anplis li. Wi, men konbyen kòb w ap bay misye, konbyen kòb w ap rete ou menm? Konbyen kòb m ap ba l? Nan 1000 goud la. Nan 1000 goud la? Ebyen, m ap bey sa pou m bey la, m ap gen 100 goud anplis li. Ou fini, men pa repons se ta ou pèdi, men ou reponn. Ok, pa gen pwoblèm. Se pwoblèm. Anraje. Nou pati, dezyèm kesyon. Se genlè nou pa fon 50 goud menm non mesye. E. An ale, an ale pou misye. Vini, vini. Non, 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 an ale. Non, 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 non. Reponn, reponn pou misye. Pou abiye, pou abiye. Reponn, reponn pou misye, an ale. Kòman pou abiye a? Kòman pou abiye a? Non, misye di pou konbyen kòb ki abiye la konsa. Konbyen tou reponn? Konbyen kòb ou reponn? Bay sa w vini monchè, ou dwe achte sa pou de twa mil. E sa misye vle tande. Ah bon, an reyalite, mwen, sak nan pye m nan, sa m achte nan yon tienda Isabelle, m pa chache nan yon tienda ki koute m 2500. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Yes. Aha. Ou gon ti bèl t-shirt bay sou ou, bay flannè, bay nòmal. Bay nòmal. Sa m achte nan, m achte nan yon. Ou konn ben Didier? Ou pa menm bezwen di m Ah, ok, non. Gen pafwa moun nan di konsa se oh, fake w ap fè, bagay sa yo. Sa m achte sa 1500 goud. Sa m te achte sa, M te achte sa 1300 goud, men m te pale a patnè a, li vann mwen pou 1200. Sa fè 5200 goud. E mont lan? Mont lan m te achte ansanm avèk 2 ti goumèt li te koute 1500 goud. Sa fè 6000, 7000 goud. E sa? Sa m ta pral achte pou 700 goud, patnè a te ban m li paske patnè pa m, li ban m li pou 500 goud. Sa fè 7500. E valiz la? Valiz la lòt jou m fè kòmand lan nan Chens. Sa koute m 14 dola. Ameriken. Ok, sa di yn afè menos de 1000 pesos. Ah, misye prèske gen, misye gen 1000 pesos sou li la, 8000 pesos sou li la, al abiye Sendomeng. On Ayisyen k ap viv Sendomeng gen 8000 pesos la, son sèl jou dimanch lan la, bagay nòmal k ap fèt. Ou konprann? So, ya, pa pale de mwen non. M pa pale. De tout fason, kesyon l ap kontinye. L ap kontinye la avèk show a, ou konprann? Si, konbyen dwèt ki genyen nan de pla men, mesye? Ann ale. Nan de pla men, konbyen dwèt li genyen? Nan de pla men? Konbyen dwèt li genyen? Bon. Ou mèt reponn. An de pla men, yo di konsa, si w kole yo ansanm. Wi, de pla men sa yo konbyen dwèt? Ann ale, konte yo. E yon bagay fasil, m pa poze, m pa pyèj, m pa pyèj, ki lè w panse pyèj? Ann ale. Non, konbyen dwèt ki gen nan de pla men yo la? Si w double l konsa, l ap 5. Nan de pla men yo, si w double l, ok, ann ale. Men senp, men, konte. Konbyen dwèt ki gen la? Non, la, i 10. Ok. Ou dakò avè m, wi? De pla men gen 10. Se pa vre? Wi. E 10 men, konbyen dwèt li gen? Reponn rapid, mesye. Kesyon fasil li ye, mesye. 100 peso. Kesyon 100 peso. Men klè, 50. 50. Ou fini. Ou reponn, monchè. E konnen, e kòb la nou pa wè, mesye. Genlè nèg dèyè k ap ba w poul. M bon non, monchè. 100 peso, ou pa reponn non, men. Non, m pa reponn, non. Kòb la pa pou mwen, m pa ka. Wi, nèg ki di 100 pèdi. Nèg ki pèdi 100 pèdi. M panse 100 pèdi. Non, men pa mwen ki te reponn non, non. Pa 5, wi. Lè de pap rankontre, de kisa ou panse yo pale? Ann ale. Lè de pap rankontre, de kisa m panse yo pale? Wi. Depi w reponn 100 pèso, kenbe. Lè de kisa? Jiska prezan m pap menm kòmanse reponn kesyon sa paske m pa konnen. Lè de pap rankontre, de kisa yo pale? Ann ale. On kesyon pyèj. Kesyon pyèj, ou pa reponn menm kòb mwen, ou pa konnen? Men kòb ou. Ou pa konn li. Gen yon kòb ou pran, sa yon gancho ye. De tout fason, ou pèdi. M pèdi. Ok, nou fini la. On lòt kesyon. On lòt kesyon. Si nou pa vle, kòm nou ka di, kòm nou wè nou kesyon prale. E, pa gen pwoblèm. Ou nan yon kay ki gen de pòt. Yon pòt devan, yon pòt dèyè. Ou dakò? Gen yon lyon ki mouri grangou nan kay la. Pandan w anndan kay la, wi. Ansanm a lyon, lyon an mouri grangou anndan kay la. Nan ki pòt w ap sòti? Gen yon pòt devan, gen yon pòt dèyè. Pandan w anndan kay la avèk lyon an, lyon an mouri grangou, nan ki pòt w ap sòti? Entèlijan, ou ka reponn tou, wi. Nan espas kote lyon an pa ye a. Kòman? Nan espas kote lyon an pa ye a. Kisa w reponn? Yon, nou repoze kesyon. Ok. Ou nan yon kay ki gen de pòt. Yon pòt devan, yon pòt dèyè. Dakò? Anndan kay la, ou menm avèk, anndan kay la, gen yon lyon ansanm avè w, epi lyon an mouri grangou. E ou menm ki bezwen sòti kounye a, apre lyon an fin mouri grangou, ki nan ki pòt w ap sòti? Nan pòt yo. Alò ki pòt, si e devan oubyen dèyè oubyen m pa konn li. Sa se lè m anndan kay la m ap konnen. Ou pa vle reponn kesyon yo menm. Bèl ou menm si m ap di nou. Ou menm ou di konsa nan espas lyon an pa ye. Kote lyon an pa ye a. Ou dakò avè m klè, si ou menm avèk yon lyon anndan, lyon an ap mouri grangou. Li p ap ka mouri grangou an reyalite. Ok. Non, ou pa bezwen reponn. Non, ou gentan pèdi. Kounye ou wè, pandan ou wè ke kounye ou ban m kesyon wi. Si m reponn kounye a m ap pran kòb la, se kounye ou ban m kesyon an. Nou fini la. Sa vle di m konsa, lyon an t ap manje, li pa t ap aksepte mouri grangou. Nou fini la, nou fini, mwen m pa konnen. Nou fini. M ap soti nan dèyè lyon an. TikTok. Ok, ou soti nan dèyè lyon an. Oh, depi m fin manje l, sa p ap tounen. M ap soti nan dèyè lyon an, ok. Ah wi. Lè m fin manje l, sa p ap tounen. Ok! Mesye, mesye, ah, ou pa t ka pran 100 goud la, nèg. M fè 100 goud, ou poko fè 100 goud. Fò m ba w 100 goud tou. Ok, kontinye reponn. Ou ka reponn pou misye, wè kesyon sa, reponn li pou misye 100 goud la. Ou dakò? Sa p ap tounen. Depi m fin manje m, sa p ap tounen. Ou vle mande pou nou reponn kesyon an reta. Ou pa ka reponn. M vin pran sans. Ok. Jis apre m vin pran sans kesyon an tou, wi, nèg. Ok. Ann ale. 77 plis 33, konbyen l bay? Reponn rapid. Kalkil mantal. 77 plis 33, konbyen l bay? 100 goud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, reflechi. 7, 8, 9, 10 ou pèdi. Ban m kòb mwen. Oh, poukisa? Ou te sipoze pran sa, monchè. Poukisa? Non, ban m di w. Ou wè gen kesyon, ban m di w resan. Piga w moute mal sou kesyon. Ou wè imedyatman w moute, ou wè anpil moun pa ka voye kaka sou TikTok la. M ba w chans ankò, reponn. Reflechi. 77 plis 33. Voye 77 la, voye 30 la sou li. Konbyen l bay piti? Konbyen l bay? Konbyen l bay? Wi. 80. Bon, ou pèdi. Ou pèdi. Wè, m di w pa moute mal sou kesyon. Pa moute mal. I pa bay li. Gaye mye nèg. Depi w moute mal sou kesyon. Plis 30, gentan pou 100, monchè. Depi w moute mal sou kesyon, wi, nèg. 110, 110, monchè. 77 plis 30, wi, nèg. 110 l ap bay, monchè. Depi w wè kesyon an, ou wè la, reflechi byen. 77 yo di w. 77 plis 30 yo di w, plis 33, plis 33, frè. Mwen 77. Plis 33. Mwen gade, pa voye m sou TikTok, gade fè Jimmy Danger vin griyen dan sou mwen. Non, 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 Jimmy Danger va griyen dan sou mwen. De tout fason, reyèl plezi isi. One love. Oh, ou ale, ou ale, ou fè 100 goud ou di pa bezwen kòb ankò. De tout fason, pa ban mwen nan pòch mwen. Yeah. Kerry, gade.